Vin gade yon timoun 3 zan ak yon timoun 6 zan k ap fè breakfast. Ok? So my 3-year-old and my 6-year-old making breakfast. Okay, guys? Watch the video to support them. They happy to make it. So I'm sick, that's why my voice is like that on the video. So let's see how they do it. And please don't laugh because they make a lot of mess. Yo fè anpil dega. So, pa ri. Men m ap di nou pa ri, mwen m ap ri, sa k pase la. Ay, so, nou ka ri jan nou vle. Just sipòte yo, gade videyo a, epi ede yo pataje. Yo renmen fè sa. Pafwa yo rale tablèt yo, yo di manmi filme, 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 nou pral fè manje wi. Yo plen videyo nan tablèt yo kote y ap fè aktivite. So, jodi a m te deside, m di m ap mete l pou nou sou YouTube. So, etan y ap fè li, m deside, so nou pa t vrèman prepare pou sa. M deside mwen fè l konsa pou yo, pou m te ka mete l sou YouTube channel la pou yo. So, se sa k fè, n ap wè, se rad ki sou yo a. So, se pa yon videyo m te prepare. Men, mwen filme l mwen menm pou m ka pataje avèk nou. Ok, guys? Please support them. Abòne, pataje e sipòte. Gade kòman y ap vire ti pancake yo. Gade, gade, gade. M pa t gen mezi pou m te fè yo mezire dlo a bagay la, but m montre yo. Nou konnen Ayisyen nou ye, nou konn fè l konsa. Men, li te byen ok, men sèlman timoun yo pa t ka vire l. Li te yon pwoblèm. Mwen te kouve. So now, y ap fè ti bacon yo. Se sa y ap mete kwit la. Lè m monte volim dife a, yo pè. Wè kote l met ze a? Sa e sa k gen 3 zan an k fè sa. So, m pran over pou yo paske dife a te manke cho, paske w konnen yo te ladan l. Kounye a m monte volim nan, m oblije ap ede ze a pou ze a pa kouri soti. So, se sa k pase. So, I help them a little bit, guys, okay? Yeah. This is it. They don't even wanna share. Yo pa menm vle ban m ladan. Love you guys. Y ap dòmi kounye a e m deside poste ti videyo a pou yo.